Kòm manman ou di m kot papa, natirèlman, kot papa m menm? Ebyen, e sa ou te dwe gentan mande m avan pou w ap pale pawòl renmen an, paske depi w fèt, ou jwenn ou pa gen papa. Kòmsi mwen menm, mwen, sa k fè m pa t ko esplike w. M te panse ou potko gen laj pou sa, m pa t vle kòmsi pou sa te deranje w anpil. M ap kòmanse esplike w li kounya. Sa k fè w pa gen papa? Menm jan mwen m ap pale w jounen jodi a, grann ou te konn pale m, li te di m konsa, li pa vle nèg sa pou mwen, mwen m te fè, m te wè se sa. Kòm yo di w sa w plante se li w rekòlte. M te leve m ta jwenn li enben, li fin ansent mwen, lage m nan kay pou kont mwen, kite m. Epi tou, l ale, l ale mwen m pa janm tande nouvèl li pou jis mwen fè w jounen jodi a gad wotè w ye, se mwen menm k ap pase mizè avè w. Konbyen moun ou wè k ap pase? Ou pa wè tèlman m gen depi menm gason m pa pran ankò? E pou sa wi m pa janm pran yon lòt gason m ret nan kay la ansanm avè w, m pa janm pran yon lòt gason paske sa ban m depi. E menm depi sa w bezwen tou. Ah, e pou sa manman? Wi, e pou sa menm. E pou sa m wè w pa janm pran gason? Wi, e pou sa menm. Tout moun pa gen menm santiman, menm si jan papa m te fò la, anben, Black Best t ap fè m tou. Depi sou non sa, Black Best la, m deja wè non sa p ap itil ou anyen. E ti bab long sa m wè, ti bab lonje sa, e w ap vin pran pòz ti bab lonje. E m di w deja m pa renmen nèg sa pou ou, e w ap jwenn rekonpans la. Ou ke fè sa epi tou ou fin fè sa epi m ap renmen avè w wi. Se pa sa w fè m p ap renmen avè w non. Men non, tou senpleman, ou konnen m pa konn kote l poze l pi fasil. Ou menm ki ap just fè m rankontre ansanm avè l pou n cool. E sa m ap fè lè w prepare pou rankontre avè l la, w ap rele m epi tou mwen m ap di w kote pou w al rankontre ansanm avè l. Enben, m pa gen pwoblèm cheri, m ap rele w. M panse, imedyatman m fin pale ansanm avè l, ti bagay ap ok. Wi. M t ap swete sa. M p ap tèlman kenbe w anpil. Paske m pa ta vle si misye t ap vin la pou l ta fè yon seri de bagay ansanm avè w. Just mete m nan pwoblèm tou. Bon, m pral ale paske m pa lè l vini l ap pale. Enben, pa gen pwoblèm non cheri. Ann ale non. Ah, ok. Ban m fè l retounen ansanm avè m l atann mwen nan wout mwen. M pa ta mache rive jis anlè sa. Ban m fè l tounen ansanm avè m, li pi enpòtan vre wi. Oh, apa w retounen? Ah, konye, m vin dèyè w, paske m pa vle fè, m pa vle monte jis anlè sa, ou pral avè m epi w ap tounen nan wout la anba. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm, sista. Nou prale? An n ale non cheri a. Ebyen, ok. Menm pafwa mwen lè map dòmi avèl se yon map panse. Ou pa wè chak ou banm manje nan kay la m ka manje avèl. Ou pa janm ka manje enben vin fè bwa kou long lè sa wap wè si lap renmen w vre. E lè sa wap wè si lap renmen w vre. Fè bwa kou long poutèt mwen. An e pou sa k fè lè m ba w manje ou pa manje a. Enben pitit mwen ou deja rive kote w prale. Anben m gen lè si w t rive a mwen menm paske mwen m tèlman renmen nèg sa mwen. Paske w santi w deside se sa e sa w deside. M pran m anvi pran desizyon m. Ou anvi pran desizyon.